Bonjou, bonswa, tout fanatik mwen yo. Byenveni sou chanèl Nouvelles Haïtiens dans le monde. Jodi a, nou pote yon videyo ba ou kote yon Dominiken k ap denigre tout zak malonèt ke Repiblik Dominiken fè Ayiti. Jodi a, li vini devan laprès ke laprès l ap esplike tout reyinyon ki ta fèt kont prezidan Ayiti a pou te tiye l, se nan Repiblik Dominiken ke yo fè l, nan kapital la, yon kote ki rele Puerto Plata. Misye pa met dlo nan bouch li pou l te denonse prezidan Luis Abinader pou tout zak malonèt ke l ap fè Ayisyen yo. Nan videyo sa, nou pral tande tout sa misye ap di. Prezidan Luis Abinader voye arete misye pou misye pa pale, pou yo fèmen misye yon kote. A tout sa, misye pa met dlo nan bouch li, l ap tonbe pale, l ap di prezidan Repiblik Dominiken an se yon sanwont li ye, prezidan an pa gen karaktè. M ap kite nou tande tout sa misye ap di nan videyo a. E mwen gen yon pwochèn videyo m ap vin avè l kote misye k ap esplike tout reyinyon ki t ap fèt sou do prezidan an, men ki kote yo t ap fè l. M ap kite nou fin enjoy nou ak ti videyo sa. Si w renmen videyo sa, kite yon kòmantè epi pataje, abòne. ¿Qué fue que te quitaron, Ángel? No sé por qué. ¿El qué? ¿Qué fue que te quitaron? El teléfono, todo mi pertenencia. ¿Qué tú le dices al presidente de la República? Porque él quiere cortar el artículo 49 ahora. Ángel, ¿te pusieron alguna querella? Ayúdanos ahí, ayúdanos ahí. Ayúdanos ahí. Cuidado, Benito. Cuidado, ministro. ¿Qué tiene que decir, Ángel? Ayúdanos ahí, ministro. ¿Pusieron alguna querella en tu contra? Díganle a ese sinvergüenza. ¿A quién? Al presidente de la República, Luis Abinader. A ese sinvergüenza, vagabundo. Que a mí no me va a callar, pendejo. ¿Y Anónimo qué tú tienes que decir? Anónimo, ¿qué tú tienes que decir, Ángel?